Egzakteman avèk mwen. Paske m poko janm ka konprann bagay sa. Nou fè tout moun pran m pou sa m pa ye. Nou ban m tout vye non pote. Kèlke pa nan kè nou, pa gon bagay ki di nou konsa, pa gon bagay ki di nou konsa ke, ah, demwazèl la pa anmède nou, li pa nwi nou, ann kite l an repo. Ah, tifi an pa janm reponn, ann kite tifi an repo. Kèlke pa, kèlke pa nan kè w, pa gen anyen k di w sa. Nan kè pa w, s on sèl bagay la ke w wè, anmède m, nwi m, anpeche m viv, kounye a bagay la tèlman rive lwen, bagay lan tèlman rive lwen, menas lan ap fèt sou pitit mwen. Nou pase pa tout chemen, pa tout mwayen pou nou detwi m. Lè l fini, pèp lan menm, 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 anpil ladan yo, laplipa ladan yo, excusez-moi pour l'expression, lè yo vini, oh Blonde ou toujou nan zen, fuck out of here. Kòman m toujou nan zen an? The fuck you mean mwen toujou nan zen? Sa w vle di pa la m toujou nan zen an? Kòman m toujou nan zen an? Lè w vin sou paj mwen w jwenn zen, lè w vin sou paj mwen w wè m ap joure moun, lè w vin sou paj mwen w wè m ap pral live maten midi e swa. Mwen lè m al live se peye yo peye m pou m al live wi. Se biz, depi w wè m monte live konnen chèk mwen tonbe. Account mwen gra. M pa monte live pour le plaisir, pour répondre aux autres. M pa fè bagay sa yo. Lè w wè m monte live se biznis mwen m vin regle. M vin jere biznis mwen. M pa anmède moun, m pa nwi moun, m pa chache moun kont, mwen pa nwi nou. Non! Tankou, m pa tankou nou, m pa menm jan avèk nou k ap kreye 60 fo paj pou nou vin di betiz, pou nou vin joure, pou nou anmède moun, pou nou takinen moun, pou nou taye zèb anba pye moun, pou nou met dosye sou moun. M pa menm jan avèk nou, m pa fè jan de bagay sa yo. Se pa mon genre. M pa fè jan de bagay sa yo. Pa paske m pa kapab non, paske m pa kapa, pa paske m pa vle, pa paske m pa vle non, paske m pa kapab. Se pa mon genre. Se pa fason m sa. Se pa fason m. So pa kreye vye WhatsApp group nou pou n ap mete m ladann. Lè m te fèk wè WhatsApp group la, m wè tout sa nou di yo, m te pè paske m wè se te nimewo Ayiti. Men lè m vin rann mwen kont, m wè se moun nan Boston. Se yon pakèt jenn fanm nan Boston ki met ansanm pou fè sa. Sa m fè nou? Nou menm medam ki pa nan medya a, ki nan gwoup sa, sa m fè nou? Sa nou gen avè m? Kisa nou gen avè m? Ki pwoblèm nou avèk mwen egzakteman pou n ap fè m menas? Pou n ap ban m tout non sa yo, di m tout betiz sa yo? M pa ka konprann kòman yon jèn fi santi w lè w kanpe w ap di yon jèn fi parèy ou tout betiz sa yo. San rezon. Nou monte live nou fè manti san rezon. Lè fini nou fin fè manti nou chache yon jan pou nou demanti moun ankò. Nou fin anmerde moun, lè fini kounye a lè moun nan reponn nou, oh manti bòz l ap chache. Kòman m ap chache bòz la? Mon nom est Blondedy Ferdinand. Se sa mon nom. Blondedy Ferdinand. M pa bezwen bòz pou moun konnen m. M pa bezwen bòz pou moun wè m. M pa bezwen bòz pou moun tande m. M pa bezwen bòz pou moun gade m. Non. M pa bezwen jan de bagay sa yo. Se nou ki kreye bagay sa yo otou de mwen menm. Paske nou bezwen m, se de mwen nou viv. Si nou pa site non m, moun pa gade nou. Si nou pa lonmen non m, moun pa peye atansyon avèk nou. Lè m fini la, m konnen nou chak pral monte live pou n al kakaye. Sa se biznis nou. Lè nou fini, chache papye ijyenik nou, siye tèt nou pou nou ka pa soti sou moun sal. But mwen menm m ap pale avèk nou jodi an. E pa gen moun k ap di m pe. Pa gen moun k ap di m o pe. Ou pa vin fè pitit pitit moun menas. Ou pa vin fè moun menas. Kote m, èske m anmède w? Mwen menm se kesyon sa m gen pou nou. Kijan m anmède nou? M ekri w yè swa. M ekri yè swa. Mwen mande kisa m fè nou? Di m kisa l ye egzakteman pou m mande nou ekskiz. Paske nan bon sans mwen, m pa ka konprann pou yon seri de jèn fi kreye yon gwoup pou y ap joure yon lòt jèn fi parèy yo. Lè nou gade tèt nou, nou pa wè m nan nou? Lè nou gade tèt nou, èske nou pa retwouve m? Nou tout se fanm nou ye. M ka konprann nou gon ti diferans. M ka konprann nou gon ti diferans. Men gon nivo bagay la rive, li rive twò lwen. Li pa yon diferans ankò non kounya. Li pa ka yon diferans ankò. Yes, nou ka gen ti diferans. Nou tout fèt pou nou gen ti diferans. Se fanm nou ye. Fanm pa janm pa nan ti konpetisyon yo an kachèt. M konprann sa, sa je comprends. Sa, franchman, je m'en fous. Men gen de jan bagay la ap dewoule, gen de kote w rive a bagay la, gen de jan ou kenbe bagay la, w ap kontinye l fò dèzane, dè mwa, dè semèn ke w ap atake yon sèl moun, yon sèl moun, yon sèl moun ki pa janm reponn ou, ou jape, ou babye, ou kimen, malkadi pran w, moun nan pa janm reponn ou, ou kole la nan dèyè moun nan, Tomazo! Kite bouda m an repo, kite m an repo, mwen pa wè nou, m pa konn egzistans nou, nou pa egziste pou mwen. Lè m pa reponn nou an, se pa vle m pa vle non, men nan zye pa m nou pa egziste. Mwen pa konn egzistans nou, mwen pa vle ban nou egzistans. Se pa pè m pè pèsòn moun. Mwen son timoun ki fòme, ki edike. Nivo dedikasyon m pa pèmèt mwen pou m fè sa m wè ke n ap fè yo la a. Mwen menm, tan pou m ta fè yo, mwen pito mouri. Se pa mon genre. Malgre ke nou rele m kokorat chak jou, nou rele m grapyay chak jou, men m poko fè ak kokorat ni grapyay devan nou. Pi gwo grapyay, pi gwo kokorat lan se nou menm. Pi gwo epav. Sa m pi renmen nan nou, se lè nou kreye yon fo paj pou n vin rele m epav. Ki sans sa genyen nan tèt nou? Nou tèlman obsede de Blondie Ferdinand. Nou tout konnen, mwen m pa konn nou youn, m pa follow nou youn. M pa konn anyen n ap regle, m pa follow nou youn. Si m klike sou non nou la, w ap wè tout di pa follow, m pa follow nou youn. So nenpòt sa nou fè a m pa konnen l pa rive sou paj mwen. Mwen, nou byen avè m, nou voye zanmi ban mwen, mwen byen avèk nou sou Facebook, men m pa follow nou youn. Paske nou pa enterese m, nou pa enpòtan, nou pa gen anyen lakay nou ke m ka kopye, ke m ka gade, ke m ka aprann, ke m ka pase l, ke m ka enterese ladan l. Nou pa enterese m. Poutan, poutan, mwen menm nou kreye fo paj. Lè m bloke nou, nou vin sou lòt paj. Lè m bloke fo paj la, nou vin sou yon lòt paj, mezanmi. Si se renmen nou renmen, m toujou tande yo di konsa lè yon moun renmen yon moun, li pa kapab gen moun nan, li vin fè l chimè. Men es, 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 m ta renmen konnen èske se sa ki pwoblèm nou? Kisa k pwoblèm nou egzakteman? Paske m pa fè nou anyen mwen menm. Onètman palan, m ap pale avèk nou onètman palan. Se sa k fè m te mande yè swa. Di m kisa m fè nou. Paske nan konsyans mwen, m pa konnen m anmède pèsòn moun. M rete nan limit mwen. M te konn fè zanmi ak moun, m kanpe nan limit mwen, menm sa m pa fè ankò. M kanpe nan limit mwen. Kounye a, si m gon pwoblèm, si m gon bagay ki sot nan bouch mwen, ki sot deyò, m konn ki moun ki repete l. Lòdiana, se sou ou m ap vini dwat paske se sèl avè w m pale nan moman an. M rete nan limit mwen. M pa fè zanmi avè moun. Paske m te santi, m vin reyalize, m wè lè m te grandi, m pa t grandi ak zanmi, fanmi m pa t ban m aksè pou m te gen zanmi, m pantan sou zanmi, m sote sou zanmi, m sa w tande a la, m pa ka viv san zanmi, m zanmi bò isit, zanmi bò lòt bò, m vin rann mwen kont Blondy, ou pa t leve a zanmitay, lè w te piti, moun lakay ou pa t dakò pou te gen zanmi, se te liv ou k te zanmi w, ou vin pantan sou zanmi kounya, ou nan kòlèt tout moun, piske w pa konn règ de l'amitié, ou panse tout moun sipoze renmen w, men paske w byen avè l, ou panse paske yon moun bezwen yon bagay ou ba li l, moun nan sipoze sansib pou ou, ou panse paske yon moun gon pwoblèm ou kanpe avè l, moun nan sipoze sansib pou ou, se sa m te konn panse. M vin rann mwen kont se pa sa ke li ye. Se pa paske yon moun ap itilize m, mwen menm moun nan ap la pou mwen. Se pa paske mwen la pou yon moun, moun nan pral respekte m. Se pa paske mwen la pou yon moun, moun nan pral pwoteje m. Gen moun, yo vini, yo wè w egare, yo vin abize w, yo abize inosans ou, pou yo kapab rantre sou ou, lè fini, yo lage w, yo avili w, yo sakrifye imaj ou. Mwen ret nan wòl mwen, m pa fè zanmi poutèt sa, paske mwen vin reyalize l a mon âge. A 31 ans, se a laj sa m rann mwen kont, ki lè tout bagay sa pase, 2014? So sa fè deja 3 ans. So j'avais, exactement, 3 ans. So a 30 ans. Ok? 30 ans. M vin reyalize ki sa k zanmi. A 30 ans m reyalize l. Paske mwen, matant mwen rele Marly Marcelin sou Facebook. Li rele Marly Marcelin, Marcelin. N ap wè on marabou. Li rele Marly Marcelin. Al mande l. C'est elle qui m'a élevée. La petite sœur de ma mère. Manman m rele Marie Carole Marcelin. Matant mwen rele Nadine Marcelin. Men l pa mete Nadine nan, li mete Marlie Marcelin. Manman m vin marye, li pa kenbe non de fanmiy li, li pran non mari li ki se Marie Carole Joachim. Mande l kòman moi même que j'ai été élevée. Se liv mwen ki te bon zanmi m. M pa t on timoun ki anmèdan. Men on sèl bagay, on sèl bagay ke m gen lakay mwen mwen menm. M pa anmèdan. M pa chache moun kont. Mwen pasyant anpil. M ba moun bèl devan. W a panse m bliye moun nan. W a panse m bliye w. Jou w kite m met men sou ou. Sèl Bondye nan syèl la k pou mande padon pou ou. Se konsa m ye. M pa chache kont. M pa anmède moun. M jis ap mande pou tout moun kite m an repo m. Kite m viv vi m. Ou gon pwoblèm avè m, mache sou mwen di m Blondy men ki pwoblèm mwen gen avè w. Ou poko janm ka kanpe pou nou di Blondy men ki vrè pwoblèm mwen gen avè w. M ap gade si nou tout ki la ka sonje. Paj tande ak wè se 2 a demwazèl tèt monkey bouda Nicki Minaj la. Te kanpe sou Facebook, di m ap avili l sou paj tande ak wè se 2. Di m ap sesi l sou paj, se mwen k dèyè paj. Kounya, kiyès ki sou paj la? Li menm, li live sou paj la. Li fè tout bagay sou paj la. Pou m montre nou kòman nou menm ankò, nou montre pèp la ki vrè vizaj nou, vrè figi nou. Nou montre tout moun vrè vizaj nou, vrè figi nou. Nou anmède moun twòp. Nou sispann fè fo istwa, fo dosye sou do moun. Menm paj ou t ap pran pòz, ou t ap pran pou chantez la. Menm paj ki konn ap pale chantez la mal la, se sou li ou live jounen jodi an. Menm paj sa kounye a se li k ap pale mal. Pandan se tan w te bezwen sal non m pou te di ke se mwen k ap pale w mal sou paj la. Kounye a poutan jounen jodi an, sou ki paj ou live? Sou li w live. Tout moun wè figi w kounye a. Mask lan tonbe. W ap pran ti pòz, n ap pran pòz timoun inosan nou. Manti nou tout se mafya, bann asasen. Mafya nou ye. Kite m an repo m. Mwen di nou sa, si nou pa kite m an repo m, n ap regrèt li. Li pa bon pou nou non si nou pa kite m an repo m. Nou fèk kare pral di m dyab, paske lè w anmède yon moun twòp, lanati ap sèvi avè w. Paske lanati ap gade. Pa anmède m, pa fè pitit mwen menas. Lè fini nou fin fè m menas, nou fè pitit mwen menas, nou menm ankò ap vin pran pòz o se fo, o se pa vre, se manti l ap fè. Poukisa m ap vin fè manti an? O e bòz li bezwen, m pa bezwen bòz. Mwen se bòz mwen menm. Lè pou di Blondy Ferdinand, Blondy son bòz. Ou pa wè depi nou bezwen fè bòz, ou pa wè Blondy nou di? Pou ki rezon nou panse depi nou bezwen moun wè nou, depi nou bezwen moun gade nou, nou di Blondy a? Ou pa wè nou pa bezwen gen anyen avè m, nou monte nou vin joure m? Ou pa wè nou pa bezwen gen anyen avè m, nou kreye fo dosye sou do m? Ou pa wè nou pa bezwen gen anyen avè m, nou fè tout tenten? Nou fè tan nou, nou kreye yon gwoup WhatsApp pou dè semèn ap konplote pou n fè yon fake videyo kote ke m ap pale moun mal wi, m ap pale yon atis parèy mwen mal wi. Se sa nou fè wi pou vi nou wi. Se sa nou fè. Pou ki rezon m poko janm ka konprann. Nou di m pa gen lajan, nou di m son malerèz, nou di m son kokorat, nou di m son grapyay, men poukisa m enteresan konsa, kisa nou jwenn? Poukisa nou dèyè m konsa? Kounye a men nou twouve ap fè pitit mwen menas di n ap tiye pitit mwen jan m te tiye ti Avril. On demwazèl, on jèn demwazèl konsa k pèdi vi l. On demwazèl ki pèdi vi l. Jiskaprezan n ap lonmen non l nan zen, nan mòd, nan fatra, nan labou n ap lonmen non pitit moun yo. M pa ta sipoze vin kanpe la m ap lonmen non demwazèl sa. S on moun ki pèdi vi l britsoukou. Li gen manman, li gen papa, li gen frè, li gen sè. Nou itilize non l mal. Nou itilize non l mal jis pou nou fè m parèt lèd. Pou ki rezon? Pou ki rezon? M pa t janm konnen nasyon ayisyen te ka mechan konsa. M gen lenpresyon si m tonbe jodi a, bip mwen mouri la, genlè ayisyen ap pran tanbou, y ap pran tchatcha yo, y ap pran bagèt yo pou yo fè kanaval pou yo kontan. M pa ka konprann sa, jèn fi ayisyèn, pou nou jalouz, egoyis, anbisyez nan eta sa. Epi nou pa vle pou moun konprann ke nou jalouz, ke nou anbisyez, ke nou egoyis. Nou vle fè moun konprann se moun nan ki gon pwoblèm. Non, se pa moi le problème. Se nou menm. Kòman fè nou tout gen pwoblèm avèk yon sèl moun? Nou pa t zanmi m. Nou pa t zanmi m. Nou di nou pa t zanmi m. Mwen twò kokorat, nou pa t ap ka zanmi avè m. Men kòman fè nou tout gen pwoblèm avè m? Se la le pwoblèm. Se pa mwen k pwoblèm nan. Se pa mwen k pwoblèm nou non. Se nou k pwoblèm nan. N ap lonmen non Je suis créole. Jiskaprezan jounen jodi an la, m pa gen anyen ak Je suis créole non. Pa mete Je suis créole nan afè nou. Mande Je suis créole si mwen avè l nou janm di youn lòt fout gade lòt. Non. So pa lonmen non Je suis créole. N ap lonmen non Je suis créole. Kèlkeswa sa nou ta di Je suis créole la, kèlkeswa sa li a, lanmou m gen nan kè m pou Je suis créole la p ap janm sòti. Respè m gen nan mwen pou Je suis créole la p ap janm sòti. Je suis créole pa t janm zanmi m. Je suis créole se t on sè l te ye pou mwen. Se t on ti sè l te ye. Mande l kijan m te konn trete l. Se on ti sè m mwen te konn trete l. Si jounen jodi an, kèlkeswa moun ki ta fè tèt li, kèlkeswa sa yo ta di l, sa l ta ye an, oubyen pou kèlkeswa rezon k fè ke li ta santi ke li gon pwoblèm avè m nan, kounya la, li pran pa avèk nou, l foure kò l nan mitan nou, m jis mande Bondye pou pwoteje l sèlman. Se sa sèlman m mande. M mande Bondye pwoteje l pou jan n ap asasinen m nan, jan n ap lonje dwèt sou mwen an, jan n ap fè m parèt pou yon dyab la pou demen se pa li nou fè l. E lè nou fè l li a m ap toujou la. Bra m ap ouvè. Paske l pa fè m anyen ni m pa fè l anyen. Nou jis se konsa nou ye. Depi nou wè yon moun kanpe avè m, depi nou wè yon moun apresye m, nou antre anba vant moun nan, nou fè tèt moun nan, nou turn moun nan against mwen. Pandansetan m pa anyen. Nou di m pa anyen, pandansetan tout sa m fè nou swiv mwen. Tout sa m fè nou swiv mwen. Nan tout tan sa n fè n ap anmède m nan, m pa wè okenn pwogrè. M pa wè okenn pwogrè. M pa wè okenn pwogrè non. I'm doing fine. Me, I'm doing fine. E nou ka wè l tou. I'm doing fine, thanks to God. But how are you though? Kòman nou ye nou menm? M ta renmen konn kòman nou ye. Li lè li tan pou jèn fi ayisyèn pou n sispann rayi youn lòt. Sispann konn limit nou. Sispann konnen kòman yon manman, m ap gade w, ou se yon manman pou pran foto pitit mwen w ap lage l nan yon gwoup WhatsApp. Ou pran foto pitit mwen w ap lage l nan yon gwoup WhatsApp. Foto pitit mwen wi. Ou gen pitit. Ou gen pitit wi. Ou pran foto pitit mwen. Enough. Enough. Nou fè ase. Stop. Stop. Sispann anmède moun. Enough. Sispann anmède m, sispann anmède pitit mwen. Sispann anmède m. Sispann. Depi nou wè yon moun monte moun nan, moun nan vin pale de mwen, nou gentan antre nan kò nou nan sòs moun nan. Nou gentan fè zanmi ansanm avèk moun nan. Jis pou n ka kanpe kont mwen. Sa se yon bagay pèsonèl. Sa se yon bagay madanm a misye. Sa se yon bagay fanm a fanm, nonm a nonm. Fanm ak gason. Sa se pa yon bagay, sa se pa yon bagay, sa se pa kapab yon bagay atis ak atis ankò. Bagay sa rive twò lwen. Bagay sa pa kapab yon bagay atis ak atis ankò non. Se plis ke sa. Bagay sa plis ke sa wi. Kilè bagay sa yo ap sispann? Epi nou pa vle, epi nou tout kanpe, nou pa vle wè Ralph, nou rayi Ralph paske l ap fè bòz. Men se nou menm ankò k ap ba l bòz yo wi. Se ou menm ankò k ap ba, nou menm k ap ba li yo. Kòman fè yon buzz maker kanpe l ap gade nou, yon bann atis pou n ap fè tout radòt sa yo, li menm pou l pa fè bòz avèk li. Si m t yon buzz maker m t ap fè l tou. Pou yon buzz maker kanpe l ap gade, l ap gade kòman nou menm n ap dechire youn lòt ki nan yon HMI, yon HMI ki pa menm gen avni pou fanm. Yon HMI ki pa gen avni pou fanm. Nou kanpe n ap dechire youn lòt konsa. Kisa pou buzz maker a fè? Se pa buzz pou l fè avè l? Se pa buzz pou l fè avè l? Mwen m chwazi pa reponn moun pou rezon pèsonèl pa m. Paske nou poko janm rive sou mwen. E m toujou di sa. Sèl fason pou nou rive sou mwen se si nou mansyone pitit mwen. E nou fè l. Nou fè l. Nou fè l. Sa se dènye zèl kat nou n ap jwe avè m la. I swear to God m prè pou m mouri, m prè pou m al nan prizon. Kite m an repo m. Kite m an repo m. Pa nwi m. Sispann anmède m. Paske m pa anmède nou. Non nou pa sòti nan bouch mwen. Si nou pa anmède m, menm lè n anmède m sou Facebook, mwen pa reponn. Rezon k fè m reponn nou se paske nou vin nan telefòn mwen menm pou nou vin anmède m. Pa anmède m. Sispann anmède m. Li lè li tan pou bagay sa yo sispann. Bagay ki pap mennen nou ankenn kote. Kòman w fè kanpe pou di yon moun w ap tiye pitit li jan l te tiye yon lòt moun? Qu'est-ce que ça veut dire? Ki prèv ou genyen ke m te tiye yon lòt moun? Ou panse si m ta tiye yon kalte yon jèn potorik, bèl grenn fanm konsa k ap woule bèl machin li nan Miami, yon kalte bèl grenn fanm konsa, ou panse mwen menm mwen t ap kanpe la? Valè majik fèt paske dèyè do m mwen menm? Valè bagay ke nou fè dèyè do m mwen menm? Ou panse si m te tiye kalte potorik bèl jèn grenn fanm sa, manman l vivan, papa l vivan, frè l vivan, sè l vivan, ou panse mwen menm mwen t ap kanpe la? Kisa demwazèl la te fè m pou m ta tiye l tou? E menm jan avè nou l t ap fè wi. Pede anmède m sou Facebook, joure m, on moun m pa rankontre nan vi m, m pa janm konnen l. Kòman m pral fè tiye on moun m pa t janm konnen? On demwazèl m pa janm rankontre nan vi m. M pa konn anyen de li. Kòman m ta pral fè tiye l lan? Nou jis chita la, nou anmède m, nou anmède sante m, nou anmède sante m. M rive nan yon moman m di nou, leave me alone. Pa anmède m. E pa foli m genyen. E pa foli m genyen. M pa fè sinema pa foli. Se pa yon bagay m fè pou foli, pou fè moun wè. M wè nou tout nou bezwen atis. A 30 an, 33 an nou. Mwen sa 16 an m te kòmanse. M kòmanse a jèn aj. Se pa Facebook ki fè m. Se pa zen n ap kreye yo. Se pa buzz n ap kreye yo. Se pa manti n ap kreye yo. Se pa sa n ap kreye yo la. Vye non, vye popilarite sa yo ki te fè, ki te mete m sou moun. Se pa t youn nan yo ki te mete m sou moun mwen menm. Se pa t youn nan yo ki te mete m sou moun. Se lekòl mwen t ap sòti. M te pase nan sinema Imperial, m al gade yon film. Vladimir Thelisma, m te leve de pye m mete sou yon chèz. Vladimir Thelisma te desann, li vin di m, retire pye w sou chèz lan. Ou twò bèl pou chita pou leve de pye w mete anlè sou yon chèz. Men kòman debi m kòmanse nan sinema ayisyen. Se pa t mal m te konn fè, se pa t moun m te konn pale mal, se pa t manti m te fè sou moun, se pa t akizasyon m te met sou do moun pou m te fè buzz pou moun te konnen m pou m te rantre nan sinema. Se pa t sa m te fè. Se pa a 33 zan, 40 an, 50 an m vin atis. A sa k atis lan tou? Ki tit sa a? Ki tit li ye? Sa l fè pou nou? Ki sa l fè pou nou? M jis son moun ki pasyone. Mwen pasyone de sa m fè an. Menm jan chak moun gen yon vokasyon lè yo fèt. Nou tout fèt avèk yon bagay. Gen moun se doktè yo ta renmen ye, gen moun se architect, gen moun se mizisyen, gen moun se chantez. Ou konprann sa m di w lan? Mwen, se te plan m sa. Se te deviz pa m sa. Se te sa ke mwen te vle ye. Se te sa ke mwen te chwazi pou m te ye. Men ceci ne change pas cela. Ceci ne change pas cela. Nou pa kapab anmède yon moun tou a yon limit lè nou wè moun nan pa reponn nou vre, kounye a pou nou atake pitit li jis pou l ka reponn. E mwen menm mwen di nou sa, bagay sa ap fini mal si nou pa kanpe l, si nou pa stop li. Youn nan nou ap viktim. Youn nan nou ap viktim si bagay sa pa sispann. Fòk bagay sa sispann. Ase. Li lè li tan pou l fini. E granmoun ki non nou. Nou pa timoun ankò k t ap fè fim ann Ayiti, ki te timoun piti k t ap boujonnen ann Ayiti. Tout fanm konn nan kont. Tout fanm konn nan kont. Men lè yon bagay ap pran dèzane, dèzane. Gon limit a tout bagay mezanmi. Gon limit avèk tout bagay. Come on! Pou anmède on moun, ou anmède on moun, ou anmède on moun, ou anmède on moun. Tout moun ki zanmi m se yo k vin zanmi nou. Tout moun ki te konn pale avè m se yo k vin zanmi nou. Tout akizasyon nou mete sou do m, tout vye paj, tout vye sesi, tout vye sela, nou di se mwen menm ki te dèyè kounye a jounen jodi an, tout moun ap gade nou, se nou menm k ap fè live sou yo, se nou menm k ap poste sou yo, se foto nou ki sou yo. M pa janm reponn. M jis kite pou moun ap gade. Se sa k fè yo di konsa ke lè w pa reponn akizasyon, ou vin pase pou lakize. M vin pase pou yon akize le fè ke mwen chwazi, mwen fè chwa pou m pa reponn. Tout moun gade m a yon figi akize. O men akize a. Mwen chwazi pa reponn. Paske chak lè w reponn on moun, on lòt moun parèt li vin kimen, malkadi vin pran l. Mwen chwazi pa reponn. Paske sa pa enterese m. Nou pa rive sou mwen. Nou poko janm rive sou mwen. Si se pa t pitit mwen nou t ap fè menas, nou pa t ap janm rive sou mwen. So pa anmède m. Kite m viv vi m. M pa anmède nou. Nou sòti, nou antre, nou a mari nou, nou pran pitit nou, nèg nou, mari moun nou, mennaj nou, nou fè tout afè nou. Èske m anmède nou? Non, m pa anmède nou. Paske chacun a sa vie. Ou pa ka sèvi yon moun yon pèsekisyon. Ou pa ka sèvi yon moun yon pèsekisyon non. Kite m an repo m, kite pitit mwen an repo m. Pa lonmen non m, pa atake m, pa anmède m. Non, mwen pa vin anmède nou sou fo paj. Menm jan yo te di dam nan ke mwen anmède l sou fo paj. Apa l pran l konbyen tan? Li pran l prèske 1 an pou l reyalize ke moun ki t ap anmède l sou fo paj yo se pa t mwen menm. M pa konnen nou, m pa konn istwa nou, m pa konn istwa kache nou. E menm lè m te konn istwa nou, m te konnen nou, m te konn istwa kache nou, m pa ta ka vin anmède nou sou fo paj. M pa jan de moun sa yo. Bagay sa yo pa enterese m. So kite m an repo m. Pa nwi m, pa anmède m. M pa swiv nou sou Facebook. M pa swiv nou ankenn kote. Nou remete m nan gwoup lan jodi an la ankò. M ale m lage de twa videyo pwodui m sirèt. M lage de twa videyo sirèt nan gwoup la nou lage m nan n ap di m betiz ankò. Nou lage m yè pou nou menase pitit mwen, pou nou menase m. Nou lage m jodi an pou nou di m betiz. Sa m fè m lage de twa sirèt, m lage de twa pwodui sirèt nan gwoup lan. M ap pase nou nan betiz. Lè m lage de twa videyo nan gwoup la, ou konn sa nou di m? Nou di o, nou te wè yo deja manman sa, manman tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Nou wè yo deja, nou swiv ou sou Snapchat tou. Sa vle di nou swiv mwen tout kote. Men s on obsesyon. S on fanm ayisyèn menm jan avèk nou m ye. Se pa yon fanm ki sot nan lòt kote m ye m vin nan peyi a non. Nou aksepte tout moun. Nou sipòte tout moun.